mesye. Depi maten m kanpe la, m pa sou anyen menm non men. Lè m ap jwenn yon vyann la mesye, m manje l. Non, pase peyi a pa ofri moun anyen, e sa w ka fè menm. M pa gen anyen sou mwen menm. M grangou m pa jwenn anyen pou m manje. Si m ta jwenn yon moun la, m t ap fouye l epi m bon sou li. An piti, kote m pral la? Lè m rive, m ta ka ba yo. Yo, piti m ba nou non. Kote m pral la? Wè men, m se yon gwo avoka nan zòn nan la men. Gen 2 vòlè ki sot fouye m. M tande ap di sa. Ou tande ap di sa? Ou tande bagay la pi wa? M tande yo se yon gwo avoka. Ah, ok. 2 vòlè ki sot fouye m la, yo pran telefòn mwen. Yo pran tout afè m. Ou ka fè m kado yon minit nan telefòn sa men. Silvouplè men. An m ba ou l ankò men. Yo m pa jwenn li nan non men. Ti telefòn nan nan men. Yo, kòm kite lanmou nan men, pou mwen ye non. Ale papa, deplase men. Dat m wè piti a la, m poko ka wè piti a men. Oh, lè piti a vini m ap fè yon zoklo wi, oh. Dat sa. Mami, lè m tout kwaze nan nèg avèk mwen men. Sa k pase, sa k pase? Li pran telefòn nan nan men li men. Oh! Wi papa. Nan moute nèg la. Nan ale. Sa pa ka pase. Tchè. Wi papa. A ou konnen sa m te di w la papa. A 2 nèg yo, m te gentan bay nèg yo deja monchè. Kounye a yon piti la, m sot fè yon atak sou li. M pran telefòn li, m tande l al dèyè frè l. Non monchè. Depi l vin ak frè a yo mwen menm sèlman, m tou vann ou, m tou vann ou yo wi. Men m pa bezwen yo ankò non. M tou vann ou yo. Ya men, e sa wi. M bon sou kaka. Oh, no, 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 no.